Bonswa tout moun, kijan nou ye? Depi nou tande vwa sa, se Max Agency ki nan kay la. Nou konnen depi nou tande Max, se yon bòn enfòmasyon ke nou pote. Kisa li ye? Se yon bòn enfòmasyon ke nou konnen plizyè moun t ap tann. E pwogram Lula, pwogram Lula, jan ke nou te konnen l te gen pou l kanpe 31 mwa sa ki se demen, si Bondye vle, li ta sipoze kanpe, sa vle di moun pa t ap kapab fè aplikasyon ankò. E daprè nouvo pòtareya entènasyonal ke gouvènman Brezil deja sòti ke yo renouvle kontra sa pou 21 desanm 2025. Se ke ou menm ki potko antre fanmi w nan pwogram sa, ou potko mete fanmi w anndan pwogram sa, depi kounye a ou kapab antre an kontak avè nou nan +55 15 99 14 9 21 03 paske pwogram nan renouvle pou desanm 2025. E jan ke nou te anonse l, e pou kèlkeswa tip de pwogram ou bezwen. Pa egzanp, nou konnen pwogram nou la kijan li ye lan la mentnan. Men pa kont, imedyatman ou apwouve, ou ta bezwen rele moun nan, ou kapab antre an kontak avè nou nan men Max Agency e n ap ede w trankil. E anplis osi, ou menm ki genyen e fanmi w, ou konprann, ou menm ki gen fanmi w ki vle, ou ta vle fanmi w antre vin ede w, nou kapab eseye e fè yon vòl dirèkteman e de Sendomeng pou antre Brezil san viza Brezil. Lè sa w ap antre sou fwontyè, n ap mete viza Ekwatè a pou ou, ou di mwen viza Kolonbi a epi nou fè w antre. Men mentnan, pou n byen fè w konnen nou anonse sa, nou pa kontinye ap pran moun paske nou gen yon gwoup moun nan men nou pou n fè vwayaje. Nou fè demand viza pou yo dabò, apre sa n ap fè vwayaje. Apre ke gwoup sa a fin vwayaje, n ap kontinye pran moun. E se sa. Bon, anplis sa osi, nou deja konnen nou gen yon vòl pou menm ki bezwen antre Nikaragwa. Nou gen yon vòl depi Sendomeng, 10 mas, pou Nikaragwa. Ou kapab antre an kontak avè nou nan Max Agency, n ap ede w osi. E osi gen yon pil enfòmasyon k ap pale konsènan de randevou imanitè yo, n ap tann li. Nou gen yon lis moun nan men nou nan randevou imanitè k ap tann randevou a pou nou pran randevou pou yo. Lè ke yo pral lage randevou a, nou p ap kontinye pran moun nan imanitè. Men moun ki te nan lis yo deja, n ap eseye fè tout sa k depann de nou, si ke OIM lage li, paske n ap tann jiskaprezan, si ke OIM, lè OIM lage li, jis pou ke nou kapab eseye pran l pou moun sa yo ki nan lis la. E ou menm ki deja gen viza Brezil nan men w, ou ta vle vwayaje avèk nou nan Max Agency, ou kapab antre an kontak avè nou la. Depi jodi a, nou gen vòl 10 janvye, nou gen vòl 8 janvye, men 8 janvye a pa gen plas ankò, nou gen plas la pou 10 janvye. Ou kapab antre an kontak avè nou nan Max Agency pou ke nou.